Bondye beni w tout fanatik fòmasyon sur la Bible, nou salye w trè fò e ou konn sa deja nou renmen w anpil. Yè nou te pwomèt, nou te di w nou tap pale yè de rèv yo, moun ki fè rèv kap plede bliye yo. Nou te pale plizyè bagay, alò petèt ou pat la, nou te di tout moun ki vle swiv fòmasyon avèk nou, al sou paj TikTok ou a, ekri fòmasyon sur la Bible, 8 è 30 PM nan lè Chili a, nou deja live. Aswè a, nou pral pale de move rèv yo. Kibò move rèv sòti? Poukisa ou fè move rèv? Kòman pou w ranpòte laviktwa sou move rèv? Kibò move rèv sòti? Poukisa ou fè move rèv? Kòman pou w ranpòte laviktwa sou move rèv? Yè nou te di, pou moun ki fè rèv k ap bliye yo. Premye bagay, Danyèl di nan Danyèl chapitre 2 le vèsè 27, Danyèl di wa a, Piske ou bliye rèv la, pou mesye yo fè w sonje l, pou yo di w sa l vle di ankò, dosye sa a twòp pou mesye yo, les astrologues, les magiciens, dosye sa a li releve sèlman la compétence du Tout-Puissant. Nan sans sa a, si w al kot Bondye, l ap fè w sonje rèv la. Answit, si w leve nan mitan lannwit ou ekri rèv la, ou kapab sonje l. Bondye.